Jodi a. Kisa li ye? Ou konnen nou te nan fèm kay. Kounye a nou bati ti chanm kay la. Nou rete nan kay nou kounye a. E m panse kounye a nou ka gen yon lòt plan. Piske nou pa nan peye kay ankò e nan kay nou ye, fò nou panse bagay yo yon lòt jan kounye a. Men kaye sa a, si w ka remake, sa se yon bilan, yon bilan ke m fè pou mwa. Etan done ke. Cheri, atann. Kote w jwenn ide sa? M te chita m ap reflechi cheri e fi m ye. Ou konnen fanm trè kreyativ, m ap panse. Epi m vin jwenn rezilta sa. Sa se bilan ke m fè pou mwa. Etan done ke se 1800 reais w ap touche pa mwa. Mwen retire 600 sa pou nou fè konp la pou mwa. 600 sa pou nou guarda, n ap ouvri yon kont kasha. Ok. Epi 300 reais sa pou nou voye bay fanmi yo Ayiti. E 180 reais sa, se 10 pousan ou konnen ki pou dim nan. Epi 120 reais sa, m kite li, si toutfwa ta gon ka enprevi, ou konnen, on sait jamais. Se konsa m fè l cheri. Bon, cheri. M pa konn sa w panse. Mwen vrèman apresye ide a. Alò m pa konn kote w sot avè l, si se ou menm ki ba w ide a. Men mwen vrèman apresye l paske m ap raple m, m pa konn si w bliye sa, pastè t ap preche yon fwa, li t ap pale de planifikasyon. M pa bliye. Ou sonje? M sonje. Planifikasyon sou tout domèn, pa sèlman sou kesyon lajan, men kòm se de kesyon lajan n ap pale, e mwen reyalize se yon bòn ide. Paske lè w pa planifye sou kesyon lajan, ou pran lajan ou fè sa w vle avè l, ou gaspiye lajan an, ou konnen, depi w pa gen yon planifikasyon w fè, ou ka fè tout sa w vle avè l. Ok, talè wi. E mwen wè se yon bòn ide. Alò, sa ap ede nou jere lajan, n ap konn kòman pou nou voye lajan bay Ayiti e jan n ap depanse nan nan. Sa l ap ede nou anpil. Se byen cheri. Apre sa, sa w konnen m t ap panse, 600 reais sa m retire pou mwa, m ap imajine m di kèt èske 600 reais sa ap fè mwa? Men youn nan bagay m ap di w cheri, e nou pral redui sou anpil bagay. Kesyon gaz la se yon pwoblèm cheri. Si n te ka fè yon mwayen non nou pa fè manje chak jou. Ban m di w sa m panse cheri. Pou kesyon gaz la, gen manje, non sèlman gaz la, gen manje m p ap ka fè 2 fwa nan yon semèn ankò. Se yon sèl fwa m ka fè l nan semèn. E sesi pou pwa w ap met nan dife. Ou konnen bagay sa yo boule gaz anpil. M gentan di gen jou m ap mete pwa pou 3 jou nan dife. Ou konprann? Gen semèn m deside mete pwa pou 3 jou nan dife nan yon fason ke pou m kapab ekonomize gaz la. Ou konprann? Alò mwen renmen ide a cheri. Alò e si n ta fè yon kalkil de kòb nou ka rantre pandan 5 an, swa pa rapò avèk sa w di 600, 600 pa mwa. Imajine w, n ap fè yon bèl ekonomi pandan 5 an. Pa mwa, nan cheri. 600 pa mwa, imajine w. Bon, si w ta pran 600 pou w kalkile l pandan 12 mwa, konbyen l ap ba w? M pa konnen, ann fè l. Bon, ann fè l pa pou, ann fè l pandan 6, 5 an, egzakteman. 5 an pandan, 600 pandan 5 an, l ap ba w 36 mil reais. 36 mil reais? 36 mil reais, anpil lajan. Wi cheri. Chè cheri, mwen kontan ide a, mwen apresye l. Donk se yon, ou te pataje sa avèk mwen, fò m di w mwen renmen l. N ap kòmanse konsa pou n wè kòman sa prale pou nou. Ben ok cheri. Mèsi anpil cheri pou ide a. Alò, si se pa mwen menm ki vin avè l, petèt sa te ka pran tan pou m te panse l konsa. Mèsi anpil. Ben ok bebe. Wi cheri kòman w ye? Pa pi mal e ou menm? M apèn sot nan travay la, jodi a Ida t pa nan men do. E m touche 2000 reais la, kòm dabitid, m pote li pou ou, mete li yon kote, pran depanse sa pou depanse epi mete rès la yon kote paske ou konnen nou gen moun Ayiti ki fanmi nou, nou gen timoun, fò n fè yon fason pou n jere. Sa w ap di m la? Prete m 2000 reyal la mwen. Ou konnen sa m gen pou m regle avè l e w ap di m, w ap di m fanmi sesi laba e 2000 reyal. 2000 reyal sa l ka regle? Sa li pa ka regle anyen non. Ou pa konnen tout bagay chè. On gi ti djo la, en, ou met on daypè anwo l kounya la, li grennen pise, li twalèt, en, ou gen lèt pou w achte, ou ap di m 2000 reyal. M gen cheve, m gen zong mwen pou m fè, w ap di m 2000 reyal. Sa, 2000 reyal nan yon jounen wi l pase. Ou konnen sa deja. Men cheri, poukisa fò w fache konsa? M pa fache non, m ap ba w reyalite. Ebyen, ann fè yon ti pale ansanm. Pale. ane non, m ap konte. Si nou serye, m touche 2000 reais pa mwa. Dèfwa m touche plis. E m gen 5 an nan travay la. Kòmsi pou chak mwa m vini, mwen ba w 2000 reais, dèfwa m ba w plis. Pou si toutfwa ke m ta gon pwoblèm, paran pa w ta gon pwoblèm, m bezwen 10 000 reais m pa ka jwenn li. Men pitit ou konnen kòman bagay yo ye, e si w pa t konnen, 2000 real la pa ka fè anyen, m di w sa deja, li pa ka fè anyen. W ap di fanmi, ou bezwen voye lajan ba fanmi, chache la travay lannwit, si w a sispann wonfle, ou manje pase sa m pa konnen. Pitit ou pou mete depi yo wè yon bagay yo bezwen, kounye a la w ap di 2000 real. Sa w konnen 2000 real ka fè? Gade tèt nèg la, l bon wi, nèg Dèlma. Mesye, nou te bay anvlòp ti sa moun. Timoun yo, se nou ki ba yo, si nou pa kontan, e lavi dira le reste. Ou konnen lavi chè, menm si ou konnen lavi chè, mwen degaje w, sispann wonfle, sispann wonfle, chache yon travay lannwit pou al travay, w al.